Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann a ki lè nou pral gade ti videyo sa. Enben jodi a mwen vini avèk yon nouvèl resèt pou nou, kote nou pral prepare yon mask, kote ke nou pral itilize ze avèk fig. Wi, fig ekstrèmeman bon pou cheve e ze ekstrèmeman bon tou pou cheve. Kisa n ap bezwen? N ap bezwen 2 ou 3 grenn fig, sa pral depann de kantite cheve nou. N ap mete l nan blender, n ap kale l, n ap mete l nan blender. Answit, n ap pran 2 ze oubyen 3 ze oubyen yon grenn ze tou, sa pral depann de kantite cheve nou. N ap mete yo nan blender a, n ap byen blende l. Lè l fin byen blende, n ap pran yon moso twal oubyen yon pye ba, n ap koule l byen koule pou l pa kite rezidi nan tèt nou. Answit, n ap pase l nan cheve nou, nan rasin cheve nou, soti nan rasin cheve nou pou rive nan pwent cheve nou. N ap kite l fè ant 30 a 45 minit nan cheve nou. Answit, n ap lave cheve nou nòmalman. Premyèman, n ap retire mask la nan tèt nou avèk anpil dlo. Lè nou asire nou ke li byen sòti. Kounye a la, n ap itilize shampoo abityèl nou, n ap itilize rens abityèl nou pou nou lave cheve nou. Pa bliye, jan m te di nou nan yon videyo m te fè deja, kenbe yon resèt pou cheve, pou nou kapab wè pwogrè k ap fèt nan cheve nou. Pa fè youn semèn sa a, epi semèn pwochèn ou fè yon lòt. Eseye kenbe youn omwen pandan 2 a 3 mwa pou wè ki rezilta ke l ap bay cheve w. E sitou fè l regilyèman chak 6 jou oubyen chak semèn oubyen chak 2 3 jou pou yon meyè rezilta. Pa bliye like, pa bliye abòne, pa bliye kite kòmantè.